Bicha, yè swa a 11 è, avèk ki moun ou t ap tèks la? Hier soir, 11 heures, personne. Bicha, ou wè telefòn sa? Se telefòn a Sizèt. Mesaj sa, yè swa a 11 è, ou voye ba Sizèt. Ti nyès an nan. Men i pote telefòn nan ban m, men ki mesaj ou voye ba l. Voye foto san rad pou mwen cheri. Bicha, sa sa vle di? Gade Bicha pa ranse ake m tande. Gade m ap pale ak Bicha, Bicha ap pase m nan tenten. Chérie, tu me touilles frèt. Bicha, m ba w 3 segond pou defann ou, san sa m ap flanke w deyò nan kay la. Oh chérie, m pa menm bezwen defann tèt an m ankò. Tu me konn trè byen, pa vre? Lè m t ap file w, m voye kenpòt 200 lèt pou ou, pa vre? M te konn ekri w anpil. Talè, ban m gade yon bagay, ban m wè. Ou wè sa sanble ak ekriti m?